Sa k ap fèt Samy B Team? Samy nan kay la. Bonjou, bonswa, kòman nou ye guys? M salye nou an non Jezi, m espere nou anfòm. Mèsi pou tout love, mèsi pou tout sipò, mèsi, mèsi paske nou toujou ak team nan. Yon mèsi espesyal ap vini pou tout moun. So, ok guys, so, si se premye fwa w gade videyo nou, se Samy and Bikou, yon bèl fanmi, ki chaje plezi, chaje bagay sou chanèl sa. So, nou di w welcome, mete w alèz, ou lakay ou. Men si w toujou la, ou toujou ap gade nou, nou di w rete la, pa deplase. E mèsi, mèsi, mèsi pou fidelite w, mèsi pou tout bagay. Jodi a nou leve, tout moun leve. Se yon maten li ye la, granm maten nou fenk leve, nou poko fè anyen. So, ou deja konnen, nou move, nou pa Florida, e nou nan yon nouvo kay. So, nou di ann pataje yon moman avè w, n ap pase yon bèl moman avè w. So, n ap leve nan maten, n ap di w, n ap montre w sa n fè, e n ap pran jounen, n ap pran jounen, ale, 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 kote videyo a rive, l rive. So, n ap kòmanse konsa, w ap pase yon bèl jounen, yon bèl jounen avèk nou. M kwè l ap vrèman enteresan. W ap wè kisa m fè, kisa madanm mwen fè, kisa timoun yo fè, e tout aktivite nèt. E si n pa bliye, paske nou pa fasil fè vlog, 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 vlog konsa, men nou deside bo ti vlog tou, epi anpil lòt ti aktivite ap vini sou chanèl la. So, n ap balanse konsa, nou pral wè kisa nou fè. So, tout moun leve nèt, tout moun la. So, rete branche pou w ka wè kòman jounen nou pase, kòman nou pase yon jounen an fanmi nan nouvo kay la. So, ou konnen nou nouvo nan kay la, gen anpil bagay ou pral anvi panse ou ta pral wè, ou p ap wè yo, paske nou fenk move. Ok? So, ret branche. Let's go. Ok, premyèman yo leve, yo la, sa ye, tout moun la, Marvin, Chacha, Brittany, say hi guys. So, fenk leve nan dòmi. So, nou pral fè travay. M gentan wè tout sa nou wè ki pa belonn la, tankou shoes sa yo, mèt yo, etire yo, valiz lekòl sa yo, pa gen lekòl, etire l la. And then bay sa, etire, leve clean, leve fè travay. And then pou n pase yon jounen ansanm, kòm nou konn sa deja, m te di nou sa. Chantel, Naya! Vin pran bay pye nou. Sa k gen pou bale, bale, sa k gen pou bagay fè, fè sa nou gen pou n fè. And so, m wè tout anpil bagay ki gen pou fè, wòl yo dwe, m wè men, bay men nan wòl yo, n ap ay pran twal, pase nan wòl yo, and then n ap clean. Chantel. To Chantel la. Ay, demwazèl Naya. Na, al pran shoes ou tande. Al mete kote yo belong. Hi guys. Kòman nou ye? M apèn leve guys. So, kounye a m ap fè travay. M ap fè travay la. M fè breakfast. M ka bay timoun yo manje. So, rete avè nou. M pa santi m trè byen jodi a guys. So, rete avè nou. Yeah. Se sa fè m te ko vè. Se mwen menm ki ta, se m avè l ki t ap fè videyo yo. Se mwen avè l ki t ap fè videyo yo. So, li pa vrèman ok. Depi li leve maten, li pa santi l byen. So, m di ok, m ap kontinye, m ap fè videyo a. M kapab. M ap fè. Kay la toujou tèt anba paske nou poko ranje guys. Menm lè tanzantan Britney fon ranje l, Fon ti bagay tou piti. Epi tounen konn timoun yo ap antre pran, tout moun ap antre pran e bagay. So, m pral fè manje. Breakfast pou timoun yo. Ou wè? Chacha pran breakfast. M pral fè avwàn, guys. M pral fè avwàn. Samy. Okay, now eat. Eat, eat. And then Shasha, eat, focus on your food. Brittany ap travay, guys. Brittany ap koupe strawberry. Fè avwàn. Ok, manje a pare. M pral retire l pou yo. Ok guys, food is ready. Ay pou Brittany, Sammy, Marvin, se yo 3 te vle av. That's my man. Boss. Yeah, sa se pou ou menm. Thank you. Pou bebe. Thanks. Sa se pou mwen. Se sa n manje le maten. Se sa m te anvi manje maten an. And then, madanm mwen byen prepare l, m pral byen manje sa. Apre sa, pou m back to business. Pou m retounen nan travay pi rèd. Ay, breakfast mwen, kafe. Samy ap clean galeri a, guys. Li sal. Se konsa nou jwenn li tou sal. M bay fèy lave li. M wè si la bèl. Guys, so, m fini benyen, m fin manje, and m fin benyen. Kounya, m ap clean tout bathroom nan. So, kounya li sal, and lè m fin clean li, l ap bèl. Wi. Ay, nou tande sa, nou tande sa Blandy a, wi, li fin pale. So, Blandy di nou konsa, li fin manje, vant li plen. Kounya, li pral, li fin benyen. Wi, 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 wi. Kounya li pral clean bathroom nan. Wi. A se bathroom li. Wi, li sal. Li sal. Wi, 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 wi. So, li pral netwaye tout bathroom nan. Wi. Yeah. I'm gonna clean it right now. You gonna shower? You gonna w ap kite Chantel benyen avan oubyen w ap clean li? So Chantel, Chantel di Chacha pou kò clean li, pou li ka benyen. Si li benyen, li pral sal li ankò, l ap kite li benyen avan. So li pi bon pou ou. So, kite Chantel benyen, apre sa, w ap fè yon sèl clean cha. Alright, Chantel pral benyen. Alright, timoun sa yo pap, fò yo benyen chak jou. Chantel pral benyen, guys. Apre sa, Chacha ap retounen vin clean. Nou wè jan l ye avan? Yeah, so, bathroom nan toujou rete kon, dwe rete konsa tout tan. Rete clean, clean. Kounya, se wifey, se Madanm Samy ki pral clean bathroom nan. M pral clean bathroom nan, guys. Bathroom nan poko ranje. Nou poko fè anyen nan kay la. M pa fè anyen. Ou wè tout bagay tèt anba. Please, nou poko fè anyen. Nou vle fè yon sèl gwo travay, yon sèl ranje, yon sèl, non, li pa yon sèl ranje, n ap pran le ti kal pa ti kal. M pral lave sa. Koz li sal, m pral lave l. Samy anndan nan twalèt la. Sa w sot fè la? Sa w sot fè la? M sot ranje yon bagay anndan. Anndan twalèt la, sot ranje yon bagay la? Yeah, m tande flush. Kon m wè yon bagay ki te tonbe atè a, m sot clean li. Yeah, ok, ou fè tout tan sa anndan. Fèmen pòt la, m pa bezwen wè sa w sot fè anndan. Yeah, sa w sot fè anndan. Yeah. Sa w sot fè anndan. Ok. Yeah, guys, sa se lon Britney k ap fè, k ap ranje closet li. Li mete mayo la. And then li kòmanse ap ranje nan bay pye li. Li gen pou l ranje yo. L ap ranje bay pye, bay rès bay pye yo. Li poko pran yo. So. Ou wè nou ka wè la o, la o sal, yo bagay. Hold on, Chantel. Na, clean na. Right here, right here, over there, yeah, all the way. And then Chantel la, la o te sal, Chantel a clean, wè, right here. Tout sa, ni nan bay sa. So, make sure clean. Ay, m pa vle okenn, sa se yon bagay blan li ye. Over there, you do it like this. Dakò, marenn, Nepoz, Nepoz, ou te fè sa deja, Nepoz. Like this, you do it. So, sa se, nou konnen pafwa yo chita la, lè gade yo mete pye yo nan mi an. Lè w pa bagay, ou konnen sa, lè y ap moute, y ap mache, pafwa se la yo kenbe. La ou sal. La ou bagay, so. Isn't dirty too? Yeah. It's all dirty. Pase, excuse me. Na, kounye a na konprann sa pou fè. Alright. Shop clean. Te di nou se lè miwa li gentan bèl, byen clean. Oh, san okenn ti bagay nan li. Ay, Marvin k ap clean bathroom nan. L ap clean bathroom pa li. So, yeah, miwa bèl. Miwa pa gen okenn ti bagay. Se konsa m vle, epi anndan santi bon, se konsa m toujou vle l pou l rete. Anndan bathroom nan clean. Ou te clean tub la gentan fin clean? No, I want to. Ok. Yeah. So, tout moun ap travay. Tout moun ap travay. Bèl ou chita la. Talè m va montre w. Hi guys, kòman nou ye? Jodi a se yon lòt jou. Yè nou te kòmanse vlog lan, but nou pa t fini l. So, jodi a w ap pase yon lòt jounen avè nou ankò guys, pou nou ka fini vlog lan, ok? Mwen apèn leve la. Timoun yo gentan leve, but yo still rete nan chanm yo. So, mwen apèn leve la guys. M pral fè breakfast pou timoun yo. So, rete gade avè nou. Ok? Maten an, m pral fè yon ti banana. Yè m achte, gade de bannann m achte yè. Ou wè eta yo. Se sa yo m jwenn. M pral fè yon ti banana pou yo, pou nou manje pou breakfast. Apre sa, m gen anpil lòt bagay m ap regle maten an. So, rete pou ka gade avè nou. Baby, say hi. Hi guys. Yon dezyèm jou. Ou malad? Non. Oh. Sa e breakfast wi, guys. Sa e breakfast ayisyen. Yes. E ti breakfast sa l pral pran maten an la. Banana avèk yon ti pen. M ba w yon ti extra pou si sa pa enough. Paske m wè sa piti. Ok. Si w pa vle, w a kite li. Alright, m a kite de sèvis pou ou, si m pa vle. M a gentan fin manje pa m. Alright, yeah, guys. Bonjou, se maten li ye. So, m leve, la madam gentan fè m breakfast. So, n ap kòmanse jounen an konsa, epi jounen an fini yon lòt jan. Yeah. So, rete branche pou wè kòman sa ap ye avèk nou. M deja di mèsi, mèsi ou menm ki pran tan, ki pral gade videyo a, ki pral like, ki pral kòmante, ki pral pataje. Mèsi. So, rete branche pou wè kòman jounen sa ap ye. N ap plis wè madanm mwen jodi a. Really? Plis ke mwen menm. Mwen? Yeah. Ok, guys. Shasha la, l ap prepare breakfast li. Sa se sa m pral fè aswè a, guys. Yon ti chicken. E sa m ap fè aswè a. M pral netwaye l. Pou m ka fè l pita pou dine nou. Manje. M ap manje, m gentan pran piti a. Ou manje piti a deja? Yeah. M ap manje, madam. Ok. Ou konn depi se ou k fè yon bagay, m pa ka pa manje. Se koupe dwèt. Men sa Naa manje. Sereyal. Naa p ap manje nenpòt bagay pou ou, frè m. This is mine. Al manje. Sa se pou mwen. Bon apeti. Kounye a, la madam ap penyen. L ap penyen. Kiyès l ap penyen la? Kiyès nan yo? Hey, demwazèl. Sa e travay mwen, guys. Ok, l ap penyen demwazèl, baby. E travay li. E li, se li k penyen yo tout kounye a. Ou toujou konn penyen yo, wi. Pafwa, non, Chacha, Chacha, pafwa nou konn mennen l al penyen. Chacha, pafwa, li fè lòt moun fè. Li fè lòt moun fè cheve l. Yeah. So, kat tèt pou l fè. Plis tèt pa l. Menm lè w wè l la, li fè cheve, wi. Anpil fwa. Se yon fanm, m pa konn sa li pa ka fè li menm. Kisa w pa ka fè, cheri? Ou pa ka fè, ou pa ka fè machin tou, non? Pa ka fè kisa? Machin ak kay. I wish ou te kapab. Alright, guys. Dine. M fin fè dine, guys. Sa se manje mari mwen. Se sa m te anvi fè jodi a. Yon ti chicken avèk bannann dous. M renmen bannann dous. So m pral pote dine l pou li, pou l ka manje. Paske l gentan fè, li fè 4 è edmi la. Yeah, guys, sa se dine nou pou aswè a. E mwen k ap separe, m ap separe. E rès manje a ki la. Yep. E ti pikliz mwen fè, guys. Men kote l chita la, m pral pote men dine w. W ap manje la menm oubyen w ap? Yeah, m ap manje la. M ap gade yon match. Oh, ok. L ap gade match, guys, so. Mèsi, madanm Sam. Bon apeti. Sa w ap bwè? Oh, ti ji grep la. Grep la? Ok. Grape juice. Ok. Mèsi, madanm Samy. Bon apeti. Thank you. Yaya di hi. Oh, job. Depi maten l ap travay, guys. Li fin fè cheve Britney. L al fè manje. Kounye a l ap fè cheve Naya. Li fatige, kò a fè l mal. Kounye a la, lè li fini la. Sa se vi m sa, wi, guys. Pou lan. E vrè vi m. Ah, kounye a la m pral ba yon ti masaj. Ou pa bezwen. Ou pa bezwen masaj la, men? Non. Oh, ou fè moun devan kamera konsa? Ah, moun y ap tande, wi. M toujou di m pa bezwen masaj. E poukisa ou pa bezwen masaj la? Masaj la toujou vin yon lòt bagay. Oh, masaj la. M bezwen masaj, m ap peye li. Ou pral peye. Ou bon. Ou gen moun ki bon nan fè masaj, kounye a se peye ou pral peye. Pou yon minit? Kòman pou yon minit la? Ah, m ap mare dan m ba w masaj la. M ap mare dan m. Ok. Lè fini, m ap ba w ti masaj. Apre sa, pou l byen dòmi aswè a. Li fatige podyab.